Bonjour, bonsoir, se Douli Bazil ki vin lakay ou avèk yon nouvo videyo. Jodi a guys, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki gentan abòne a chanèl la deja. Mèsi, gwo bizou pou nou tout. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, kisa w ap tann ki fè ke ou poko abòne? Pa bliye klike la, w ap wè l make s'abonner, li an wouj, w ap klike sou li, l ap vin gri, epi klike sou klòch notifikasyon pou chak lè m lage yon videyo pou ka okouran. Ok, pa bliye, videyo sa w ap gade a, like li, kite yon kòmantè pou mwen, epi pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Ou gen dwa pa nan nesesite videyo sa, men ou ka gen yon zanmi, yon frè, yon sè, yon pwòch kèlkonk ki bezwen l. Donk, li nesesè pou pataje l. Li vo lapèn. Ok, mes amours, fon ti enjoy ou avèk mwen, fon ti tande m k ap chante. Ok, mes amours, se yon ti chante m ap fè pou nou. N a di m sa n panse. Pa mal de vwa m, paske mwen trè nazal, paske mwen arime. Donk, pa jije sou sa. Epi gade pou nou wè jan m chante chante m yo. Pwochèn fwa m ap fè yon, lè rim nan efase nèt nan mwen menm, lè m fin retabli m nèt, m ap chante pou nou, epi n ap di m ki diferans ke nou fè lè m gen rim. Paske rim nan rann souf mwen kout. Tankou m pa ka reziste vrèman vre. Men, m chante kanmenm. M chante paske m te pwomèt sa. Si n al gade nan lòt videyo avan, kisa videyo sa di? M kwè pa konpare lavi w ak pèsòn. Si n al gade l, n ap wè kote m t ap di ke m pwomèt nou ke m ap fè yon ti chante pou nou. Donk, mwen vin chante pou nou. Ok, enjoy ti videyo sa, mes amours. Mwah! Lavi pou mwen pa t gen sans. Chak jou m konn di m pa gen chans. Kriye maten, kriye aswè, pèsòn pa t vire gade. Mwen te bouke ak lavi, menm lanmò pa t bezwen mwen. Mwen te fin kwè m pa t gen pèsòn, poutan Jezi te la. Li p ap kite w sèl, l ap toujou bò kote w. Lè tout moun meprize w, voye w jete, Bondye gen pou l leve w. Li p ap kite w sèl, l ap toujou bò kote w. Lè tout moun meprize w, voye w jete, Bondye gen pou l leve w. Li p ap kite mwen sèl, l ap toujou bò kote m. Nanm mwen gen pri pou li, p ap janm lage m. Lavi pou mwen pa t gen sans. Chak jou m konn di m pa gen chans. Leve maten, kriye aswè, pèsòn pa vire gade. Mwen te bouke ak lavi, menm lanmò pa t bezwen mwen. Mwen te fin kwè m pa gen pèsòn, poutan Jezi te la. Li p ap kite w sèl, l ap toujou bò kote w. Lè tout moun meprize w, voye w jete, Bondye gen pou l leve w. Li p ap kite w sèl, l ap toujou bò kote w. Nanm ou gen pri pou li, p ap janm lage w. Li p ap kite w sèl, l ap toujou bò kote w. Lè tout moun meprize w, voye w jete, Bondye gen pou l leve w. Li p ap kite w sèl, l ap toujou bò kote w. Nanm ou gen pri pou li, p ap janm lage l. Nanm ou gen pri pou li, p ap janm lage. nuit est calme, le temps est clair. La majesté de nos montagnes célèbre ton nom. Ce nom si fort, pourtant si doux. Je soupire après sa puissance au fond de moi. Emmanuel, Emmanuel, tu es le roi qui vit en moi, Emmanuel, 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 que ta puissance jaillisse en moi, Emmanuel. Chak moun gen yon talan, yon ti kout men li ka arive devan. Gen sa se pale yo ka pale, timoun leve, ladan kay la manje. Mwen menm s on telefòn kenbe pou m di tout sa m panse, tanpri pa pase l anba pye. Si w ka ban m yon like, pa pran tan pou fè l, pou m fè tout pou n wè. Ban m zèl pou m vole, pou mwen rive lakay Bondye. Ou mèt trete m, fè m sa ou vle. Talan m se limyè, pa pè fè nwè. Ban m zèl pou m vole, pou m al di yo tout sa m panse. Ou mèt trete m, fè m sa ou vle. Talan m se limyè, pa pè fè nwè. Ok, m ap di mèsi paske ou ta gade videyo sa. M panse ou te fin enjoy nan ti chan m t ap chante pou nou yo. Donk, pa di ke m te deranje zòrèy nou twòp. So, mèsi paske ou ta gade videyo sa. Pa bliye abòne ak chanèl la pa isi. Kite yon kòmantè pou mwen pou di m konbyen ou ban m pou chak mizik. W ap make nimewo 1 m ba w tan, nimewo 2 m ba w tan. Ok, mes amours. Aprè, e pataje videyo sa avèk yon fanmi, zanmi, vin fè yo enjoy avèk nou, avèk ti videyo sa. Pataje l, like li, epi abòne, di m sa w panse de videyo sa. Mwen la m ap met fen. Bye bye!